Sou kèlkeswa rezo sosyal yo, fason pou fè videyo ki m te kapab di ki pi komen, se videyo fas kamera. Kit ou fè videyo komik, funny oubyen tou kit se aprann w ap aprann moun, fas kamera a se fason ki pi komen. Men poutan, èske se sèl fason sa ki egziste? Èske gen mwayen ki egziste pou yon moun fè videyo sou rezo sosyal san pou otan vizaj li pa janm pa? Wi genyen l! Paske, fè videyo fas kamera, li mande anpil teknik epi tou li mande anpil tan pou prepare w, tandiske gen lòt mwayen ou kapab fè videyo san vizaj ou pa parèt e k ap pran mwens tan e ki pi fasil. Plèk plèk epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini nan mond RBF, mond kote souri w avèk bonè w ap toujou vini an premye chak mèkredi. W ap jwenn yon videyo edikatif, tuto oubyen enfo, epi tou chak vandredi w ap jwenn yon videyo fun pou kapab amize w. Paske ou dwe amize w pandan w ap aprann e ou dwe aprann pandan w ap amize w. Enben, nan videyo sa a, nou pral montre w 5 fason ou kapab fè videyo sou rezo sosyal yo, kit se swa sou YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, etc. San ou pa montre vizaj ou. Premye fason ou kapab fè videyo san vizaj ou pa parèt, se fè screencast. Kisa k screencast lan? Se tankou si w ap fè tuto oubyen tou si se aprann ke w ap aprann moun fè seri de bagay, ou kapab anrejistre ekran an sèlman, epi tou moun k ap gade l lan, l ap tou wè pwosesis yo, 1, 2, 3, 4. Pa egzanp, sou chanèl pa m nan, m gen videyo sou m yo. Tout videyo tuto m yo sou kòman pou fè tèl bagay sou WhatsApp, kòman pou fè sesi, kòman pou fè sela, se screencast yo ye men m fè yo sou telefòn. Si se òdinatè ke w itilize pou montre moun yo tuto yo, paske mwen m gen òdinatè ke m travay videyo, men m sitou itilize telefòn pou m montre tuto, paske telefòn nan li a pòte de men, tout moun gen telefòn e nenpòt kote yo ye, yo souvan avèk telefòn yo. Lè w ap fè screencast sou òdinatè, li tou ba w posiblite pou kapab fè webcam. Sa vle di ou gen 3 fason ou kapab anrejistre. Ou anrejistre son an, ou anrejistre sa w ap fè sou ekran an, epi tou ou anrejistre vizaj ou pandan w ap fè l. Men sou òdinatè w lan, aplikasyon w ap itilize an, ou kapab retire webcam nan nan paramèt yo pou l sèlman anrejistre son an avèk ekran an. Dezyèm fason ou kapab fè videyo san vizaj ou pa parèt, se fè videyo anviwòt. Pral depan de kòman ou dispoze kamera a, epi tou kapab dispoze l swa anlè tèt ou, oubyen tou kapab mete l sou kò w, epi tou ou sèlman anrejistre sa w ap fè a avèk men w. Ou anrejistre men w avèk espas de travay la. Pa egzanp, moun ki nan brikolaj, moun ki nan kwizin, moun ki nan lòt bagay ki sou YouTube oubyen sou Facebook, ki se kreyatè videyo sou kèlkeswa platfòm, yo souvan itilize mòd anviwònman. Sa vle di ou pa wè vizaj moun nan, e pafwa moun nan pa menm ap pale menm, men ou sèlman wè men moun nan k ap fè aksyon yo, ou menm tou ou kapab repwodui yo lakay ou. Men sa ap mande yon ti teknik anplis pou kapab konnen kòman pou w dispoze kamera a, swa w mete l sou fwon w, oubyen tou ou mete l yon fason. Lè fini tou, ou delimite espas de travay la avèk seri de bando, epi se bando sa yo k ap direktiv pou konnen men ki bò pou plase men w. Se yon teknik li ye, men si w konn fè l, l ap itil ou anpil e l ap evite w pou pa parèt devan kamera si sa se pa pasyon w. Twazyèm fason ou kapab fè videyo san vizaj ou pa parèt, se fè slide. Kisa ki rele slide lan? Slide lan se tankou yon band d'imaj ke w genyen, ke w kapab download sou nenpòt platfòm, swa Pixar oubyen Pinterest, etc. Men fòk ou sur ke imaj sa yo, yo lib de dwa. Sa vle di ou kapab itilize yo san ke otè lan oubyen platfòm nan pa pouswiv ou. Epi, swivan tematik ke w ap debat la, swivan sijè ke w ap pale de li an, ou kapab itilize imaj sa yo kòm ilistrasyon. Sa vle di vizaj ou pa parèt, sèlman gen son epi gen imaj. Depi gen son, gen imaj, gen videyo. Pou fè slide lan tou, si se sou òdinatè, ou kapab ale sou PowerPoint epi Canva. Men si se sou telefòn ou, ou kapab just ale sou Pinterest epi tou sou Pixabay epi tou ou chèche imaj ki lib de dwa ki gen rapò avèk sa w ap trete a. Depi w nèk tape sijè a nan barre de recherche lan, nòmalman yo sipoze ba w imaj ki gen rapò avèk sa. Men gen imaj ki pa lib de dwa, sa vle di moun nan mete l sou platfòm nan, se pou l kapab vann sit wèb li. Sa vle di ou pa ka itilize imaj sa konsa. Le jou ke moun sa tonbe sou videyo yo, li wè imaj lan, li kapab pouswiv ou paske se imaj pa l li ye, li gen dwa sou li. Men gen imaj ki pa lib de dwa. Sa vle di imaj sa, moun nan pwodui l epi nenpòt lòt moun kapab itilize. Ou ka souvan wè tout videyo ke yo lage yo ki se souvan top 10 swa 10 moun ki pi sesi, 10 moun ki pi sela, se souvan slide lan yo itilize. Sa vle di imaj sèlman yo gen. Pandan imaj la ap defile, yo mete efè sou li pou rann li pi atiran, yo konstwi yon videyo avè l. Gon pakèt platfòm ou ka ale sou yo, w ap jwenn yon pakèt videyo ki lib de dwa. Sa vle di, se yon seri de videyo moun nan fè, men videyo sa yo, li pa pran dwa sou yo, li just mete yo sou platfòm nan, ou menm ou gen dwa reyitilize yo. Tankou si w ale sou Pexel, P-E-X-E-L, ou kapab jwenn videyo lib de dwa. Epi gon bar de rechèch, ou ka tape sa k gen rapò pa rapò a sijè sa w ap trete a. Epi tou ou ka jwenn videyo ki gen rapò avèk tematik ou an, oubyen ou kapab jwenn plizyè videyo ou fè kolaj la. Menm jan tou, ou kapab ale sou YouTube. Sou YouTube, nan barre de recherche lan, lè w fin rive nan barre de recherche lan, ou tape sa w ap chèche a. Ou kapab tape tit videyo w la oubyen yon bagay ke w bezwen w konnen ki gen rapò avèk tematik sa w ap trete nan videyo a. Epi tou, nan barre de recherche lan, ou prale nan paramèt barre de recherche lan, w ap klike sou li. Apre sa, w ap klike sou Creative Commons. Creative Commons lan, se seri de videyo moun nan pibliye sou YouTube, men ou kapab reyitilize yo san w pa gen pwoblèm dwa dotè, paske yo pa gen copyright sou yo. Ou kapab itilize yo. Sa vle di, pandan w ap pale de yon sijè, de yon tematik, ou gen yon videyo k ap pase pou moun nan kapab gade. Senkyèm e dènye fason ou kapab fè videyo, kèlkeswa sou rezo sosyal la, ki se sou TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, san vizaj ou pa parèt, se fè desen anime. Desen anime nan ki sans? Ou kapab tou montre imaj yo ki tou fini, men ou kapab tou itilize seri de aplikasyon pandan w ap desine an ki tou ap save sa w ap fè a, apre sa w nèk ba l yon ti vitès, apre sa, pandan moun ap gade videyo a, moun ap gen enpresyon se tankou se desine ou tou desine imaj. De aplikasyon ou kapab itilize, ou kapab itilize Powtoon, Powtoon, P-O-W-T-O-W-N. Ou kapab itilize l pou fè sa, ki ap pèmèt ou desine sou li epi tou pou ka tou save ekran an. Oubyen tou kapab itilize Infinity Painter. Infinity Painter a ki trè bon, gon pakèt moun se li yo itilize. Chak jou yon moun ta sipoze sipase tèt li. Lè w soti nan yon etap, ou ta sipoze ale nan yon lòt etap. Petèt ke kounye a ou gen dwa timid, ou pa anvi fè videyo fas kamera, men on jou kanmenm, petèt ke w ka kreye yon lòt chanèl w ap gen pou fè videyo fas kamera. Sa vle di ou kapab toujou antrene. Men gen seri de moun, se pa ni timid li timid, men se just metòd sa l pa renmen. Paske metòd sa, fòk ou on ti jan kaptivan, paske li on ti jan annuiyan. Li pi fasil pou moun nan rete ap gade imaj k ap defile pandan w ap pale. Li pi fasil pou moun nan ap gade videyo tou oubyen desen anime pandan ke w ap pale, ke pou moun nan ap gade vizaj ou tout okou de yon videyo san pa gen kenn efè. Sa k fè, ou wè de tanzantan nan videyo m yo, m toujou foure ti efè, just pou m kapab kaptive w, pou pa gentan dòmi anvan videyo an fini. Pa bliye ke chanèl nou an, li pa trete fòseman de YouTube, paske nou fè tuto enfo epi fun. Tuto enfo a, li kapab sou nenpòt tematik, pou imedyatman nou santi l ap itil ou, pa rapò a kesyon seri de moun poze nou, swa sou Instagram oubyen sou Facebook, moun nan poze n kesyon epi tou, nou di bon pou n reponn ou kòm nou konnen souvan on bagay ki pwoblèm on moun, li souvan pwoblèm tout moun. Kidonk nou fè on videyo sou sa. E sèjousi, bizaman, on pakèt kesyon sou YouTube. Kòman pou fè sesi, kòman pou fè. Nou vin bay on pakèt videyo ki gen rapò avèk YouTube, Facebook. On pakèt moun ka panse, bon, chanèl sa, se montre l montre moun kòman fè videyo sou YouTube? Non, chanèl sa, nou ba moun tuto avèk enfo epi fun. Men w ap jwenn tout sa w gen bezwen imedyatman ou gen on priyorite, ou kapab nèk ekri l nan kòmantè epi nou menm n ap reponn. Si w renmen videyo sa, w renmen sijè videyo sa, epi ou apresye efò nou ki te fè efò pou n te ka al chèche tout enfòmasyon sa yo pote ba ou, pa bliye mete yon pous ble nan videyo a, paske se sa k ap fè YouTube konnen ke w te renmen videyo sa. Ou kapab abone si w vle, paske lè w abone, w ap ede tèt ou a chak fwa ke n lage yon nouvo videyo, YouTube ap voye notifikasyon an ba ou, l ap tou parèt sou paj dakèy ou lè w monte sou YouTube. Men se pa yon obligasyon li ye pou ou. Sèl obligasyon w genyen, se like videyo sa pou nou kapab fè yon maksimòm de vi. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one. Another one. Another one. Another one. Another.